Se kounye a l ap di w pou twonpe mari w. Ala de koze papa. Ban m ale tande. Gen dwa Max ap rele m la. Tati, ou konn mesye yo rele mesye Jak anba a? Papa zanmi m. Anfèt, bòpè zanmi m nan. Ou konnen mesye a sot manke rache tout rad ki sou mwen? An! Li sot manke rache tout rad sou ou? Sa w te gen avè l? M pa gen anyen a mesye. Tou senpleman ou konnen fwaye l pa twò nòmal, mesye a sòti pou l akize m ni li menm, ni madanm li. Kòman m ap fè konnen si fwaye l pa nòmal? E ou menm ki nan mache tout kote, e ou k pou konnen fwaye l pa nòmal? Kisa w ap vin rakonte m la? Matant, se matant mwen ye. Si gon bagay ki pa fè m byen, se ou menm pou m vin di sa. Apiye w? Dekwa ke, m pa di w apiye m non. Dekwa ke, si m fè mesye a, si m di l yon move pawòl, osinon m fè l yon move aksyon, pou moun pa menm bezwen vin nan pwoblèm. Lè sa a, ou pral degaje w. W al fè l yon move aksyon, lè sa a w ap degaje w, paske mwen menm m pa voye w. Kote m leve w la, m toujou di w chita la. Chita lakay ou. W al fè l yon move aksyon, ou di l yon move pawòl, li rache tout dan nan dyòl ou, sa pa gade m. M pa yon ti bèt non matant. Pou m chita yon kote k pa gen yon timoun menm jan avè m pou m menm ba yon ti blag. Oke. Pandan w pa yon ti bèt la, soti deyò a, al anmède mesye a, lè l bat ou w ap konnen. Matant, m pa anmède mesye a. Tou senpleman, se paske li wè m ap pale avèk Taïcha, li fè konprann se mwen k ap moute tèt Taïcha. Moute tèt? Sa k moute tèt la? Sa sa vle di? M pa konnen, li menm ki di. Sa sa vle di non? Ou oblije di m sa sa vle di? Or, ou menm ou konnen la, li di w ap moute tèt. Moute tèt nan kisa? Okontrè matant, se ou menm ta mande kisa k moute tèt la? Mwen pral mande, mwen! Kote m chita lakay mwen an la moun ka vin di m ap moute tèt? Konbyen fwa pou m di w konsa se anndan m mete w, chita anndan. Si Taïcha w la bezwen vin jwe, l ap vin jwe avè w. M toujou di w konsa moun sa yo mwen menm, m egzante yo. M egzante yo. Ou menm, e ou menm k ap mache frite, m pa konn kisa w ap mache dèyè, si w pa jwenn anyen lakay ou pou manje, m pa konnen. Chè Jòj, kisa w fè konsa menm? Ya frèt mwen non menn Dani, ya frèt mwen non menn, padone m wi Dani. M pa ka fin gen yon bon randevou konsa avèk ou. Ou te deja konnen ke m te di w sa, ke m vini m pa vini pou m fè anpil reta pou m rete. M rele w nan telefòn m pa tande w. M tcheke w, mwen pa janm wè w. Pandansetan ou konn kote m desann. Poukisa? Ou konnen ke m p ap fè anpil tan, m pa t gen pou m te fè anpil tan, ou wè w pa tande m, ou pa tcheke mwen. Dani te fann mwen, li pèdi depi lè li di m te wè w la. E patnè pa m ou ye, erè a fèt, donk m ap di w eskize mwen pou sa ki fèt la. E Dani te fann mwen, donk lè m fin jwenn ansanm avè l, te fann mwen e ki vin pèdi. Kounye a m vin pèdi bò kontwòl ou Dani. Monchè, difèt ke m te di w konsa m pa t ap rete, sa m oblije fè la, m jwenn yon lòt patnè m, yon lòt patnè, monchè, m t ap esplike w pandansetan m ap pèsiste rele w, chèche w m pa ka jwenn ou. Gon yon seri de enfòmasyon misye vin ap ban mwen la. M oblije, misye kòmanse ban m randman de sa ke m gen bezwen an. M an ti jan pi prè ke pou misye fè m jwenn pitit la pou m vwayaje avè l. Monchè, se pa fòt mwen difèt ke m te pati avèk ou avan, bon, se pa fòt mwen ki fè ke m pa ka kontinye avèk ou, e pa fòt mwen non. Paske mwen menm, ou konnen m pa t vin pou m te fè reta. Difèt ke m jwenn misye, misye kòmanse avèk mwen. M wè nan plan an, nan liy misye pran avèk mwen yo, misye ap ban m solisyon m bezwen an. Mwen menm, m toujou di w konsa moun ras, ras moun sa yo. Ras moun k ap pran sè, k ap pran menm sè, k ap pran menm frè yo. Moun ras kabrit sa yo, m toujou pale w pou yo. M di w mwen menm, m pa ba w yo kòm zanmi. Se yo w pran. Degaje w. Enben matant, ou touche yon pwen la ki vrèman enpòtan. Si m byen konprann, ou konn yon bagay? M t ap byen renmen konnen tou. Ou bezwen pran nan bouch mwen? Ou p ap chanje sijè a non. W ap rete kote w te ye a. Mwen menm mwen mande w, èske se yon konseye w ye ki fè w ap konseye pitit moun yo lòt bò a, ki fè y ap sakaje w nan mi an? Matant, m pa di anyen, m pa konprann. E paske m pa konprann poukisa mesye a pran m, li souke m ki fè m vin mande w kisa moute tèt vle di. Si m te konprann, ou panse m t ap vin di w? Kòman fè mwen vin mande? Kote m konn chita lakay mwen an? Kote m konn chita lakay mwen an moun t ap ka vin di m m ap moute tèt? On sèl bagay m ap di w. Ou genlè gon bagay ou menm avèk tout Taïcha w la n ap maniganse. M toujou di w konsa moun sa yo se ras kabrit yo ye. Se moun ki mache pran frè, ki mache pran menm sè. Oke? Se moun m pa vle w zanmi ansanm avèk yo, e sa m te di w mwen menm. Mwen menm m bezwen konnen, èske se yon konseye w ye, ki fè w ap mache konseye Taïcha, jiskaske pou nèg la pran w nan, pou l peze w nan mi. Avan m ap pale wi. Bon matant m di w non, m di w non, apa de bay blag, griyen dan nou pa gen anyen ankò nou konn pale matant. Wè le jou ke m ta konnen gon bagay ki louch nan sa m ap gade a la, sa m wè a la, si l plis ke sa, wè le jou ke w pa chita lakay ou. W ap vin pote m plent yo bat ou oubyen yo soute w, m pa konnen sa yo fè w nan lari a. W ap jwenn avè m. Yo di moun nan m pa konn anyen de sa, ap vin toke tèt mwen. Bann nou tout se moun. M on ti jan ra. M oblije kenbe misye, men pa pou di ke m ap lage w. Ok, dènye pa ra m ra. Bat telefòn mwen ki pèdi. M p ap lage w, men misye mete m pli pre jan m te bezwen l lan. M ap oblije pati a misye. Ok? An bon ok wa Dany, ou pale avè m, ou pale avè m, di m tande, m konprann. Anben, lè se kòmsi te yon lòt nèg, oblije fè l. Alò, se yon sèvis a di m ta pran non. M ta swete rekipere bay timoun nan, ok bay sèlman. Ah ben, m deja asire, bon li asire mwen ke anpil bagay li kòmanse esplike mwen, m wè li gen kay la nan men l. Gen bagay li esplike m li gen kay la nan men l. Ok, ok, ok. Anben se sa k fè, ou toujou rete patnè m, ou toujou rete nèg pa m, m genyen pou m ale. N ap toujou rete an kominikasyon. Ok, pa ok, pa pwoblèm. Èske di moun sa, ok, tou ap di m nan, si w konn misye byen, èske se nan lari kòmsi tou ou wè l ap ba w enfòmasyon sa yo? Monchè se yon moun ke m konnen, men m pa t konn si misye te anndan tchèkay la konsa. Cheri sak pase? M wè vizaj ou etranj. Vizaj ou make dekourajman. Sak pase cheri? Pale m aw. Ou gen kouraj Max pou ap mande m sa m genyen? Men cheri si m bezwen konnen, ou konprann, ou fè m anvi tris tou. Pa bliye nou fon sèl. Wi mwen konn sa. Men Max, Ou pa remake semèn sa yo, mwen imilyant nan kay lan? Kòman w fè imilyant lan cheri? Sa sa vle di? M toujou la pou ou cheri, m ap ba w ti love. Kòman w fè imilyant lan? Pale avè m. Ou la pou mwen, w ap ban m love. Ou serye? Ah cheri, ou gon lòt pwoblèm wi. Sa k pase? Mwen byen kontan ke w vin sou sa. Bon, Max, pa di ke mwen tounen sou sa k te pase yo non. Kisa m fè? Kisa w manke jwenn? Men cheri, ou still rete menm moun ou te ye pou mwen oparavan an. Ou still gen menm enpòtans lan nan zye m. Cheri, si w ban m verite, sa pa vle di ke m ap kite w non. Men cheri, de kisa w vle pale? Ou byen konn de kisa m vle pale. Ok, di m vrè pwoblèm ou. Vin dwat ansanm avè m. Ou gen kè ou di pou m vin dwat devan w la toujou? Ou anfas mwen bal manti toujou? Love, pale klè non cheri. Se poutèt sa m la, pale avè m. Max, w ap twonpe m wi cheri. Se tout bagay sa yo ki ou wè m jan m ye an, se sa yo k ap domine m. Se petèt tou, m bezwen ou ban m verite. Twonpe w di, cheri? Wi, se sa m di. Sa vle di jiskaprezan w ap alisine? Men, sa w vle ankò? M jis bezwen alèz. Baby, sa w panse a e pa sa. Li pa t janm sa. E l p ap janm sa paske mwen pou ou e m ap still rete pou ou. M pa chanje. Ki rezon k fè di m ap twonpe w? Rezon k fè m di w ap twonpe m, paske mwen wè w deja, mwen bare w deja. A moun ou te ye an. Kisa m fè e kisa m manke fè jis pou m ka fè l, pou w ka sispann twonpe m bebe? Monchè ou pa gen okenn prèv de m ap twonpe w non. Ou pa kon. Mwen m pa konnen m ap twonpe w. Ok. Paske grenn bagay ou pa konnen, se ke m still renmen w. M renmen w anpil. E m garanti w si m ap gen pou m renmen yon lòt, se ou k ap akouche l. Sa k pase? Ki rezon ki fè ke ou met nan tèt ou ke m ap twonpe w? Max, retire men w sou mwen. Ou kòmanse fè m nève. Ou wè si m pa leve la, li p ap bon pou ou. Kèt! Ki kou m pral jwe la? Ou wè la a, m byen jwe kou a. Pou sa k nan tèt li a still ret nan tèt li, pou l pa janm dekouvri l.